sipoze m ap fete. Lè m fete, fete m fete. M pa fete, m pa fete. Ay m gen kòb pou m fete. Lè m ap fete, fete m fete. M gen kòb pou m fete mwen. Antouka, m pral benyen la. M pral benyen. Ou konnen fò n wè mwen. M ap fete. E mwen k ap fete. E nou k ap fete. Avan m ale, ban m montre nou bagay. Avan m ale, gade bagay, gade bagay. Kote nou poko fè? Lòt bò a nou poko fè. Ki bò? Yon ti dlo anba piti a. Antouka, di nèg yo poze yo rele m Jimmy Danger, ok mesye. Rockstar peyi a m viv tankou rockstar. An nou al fè ti piti sa. Resepsyon pral di w konsa. M pral tranpe grenn mwen nan sa la. M pral tranpe grenn mwen la mwen menm. Sa frèt? Nan yon ki cho pou n ale. Dlo sa frèt anpil. Dlo a frèt. Li frèt? Ah, m al tranpe grenn mwen nan lòt. Vixama Promo, Del News TV, PM Papi Mawozo. Nou k ap fè koze. Men l pa twò frèt non. Dlo a twò frèt? Non, nou la l pa twò frèt, men dlo a frèt. Anben, mwen m pral tranpe grenn mwen la, mwen fò m tranpe grenn mwen. Ben wi. Trè trè enpòtan, fò m tranpe grenn nou. Nou wè yon kote ki pa gen moun. Yon ti kote la. Jan sa ye la, fò grenn nan tranpe la, trè enpòtan. Alon vye òk sa peyi a sa. La gen moun. Gade yon kote ki pa gen moun. Jan sa ye fò m tranpe grenn mwen menm. Fèt mwen. 1100 moun kole. Ti mesye, mwen k ap fete man. M gon bèl fanm tou m ap fete tou. Yo, nou ka byen la, eh? Yes. Tèlman gen dlo. Menm plimen n ka plimen la tou. Non, arèt. Gen moun dèyè w la. Oh, oh. Sa vle di la mwen menm, lè men kraze, w ap di m gen moun la? Non, ou pa ka kraze la. Sa k fè m pa ka kraze a mwen menm? Nou pa met kò. Gon kote m pa kraze mwen menm. On bèl dlo byen cho konsa, m di w m pral kraze, w ap di m non. Gen moun la, w gen chans. Gon kote m pa plimen mwen menm. Kisa m pral pote ale? On vye faway gèday m ye. On vye faway gèday m ye mwen menm. Gon kote m pa lage l mwen menm. W ap di m gen moun la. Kite mele m mwen menm. On vye tèt anba, on vye faway. Pou nou ap di m gen moun la. Gon kote m pa lage l, e fèt mwen m fè sa m vle. Ou kontan vle? Hein? Non, m pral kanpe l talè. Ki bò? Wi, m ap vini. Antouka, ou gen chans gen moun la. M ta pral depatcha w isi a la. Men kraze w ap di m bagay. Bon kote m pa kraze mwen. Gras a Dye bann nou bon. Fèt mwen. Kite m fè zafè mwen. Woww dlo a frèt la bon ah wi manman. Nan lòt bò la moun yo ale. Dlo sa bon anpil. Ti mesye fon jan pou nou gen kòb. Depi ou gen kòb moun pa ka ranse avèw. Fon jan pou w gen kòb. Depi w gen kòb enpòtan. A e kòb pou w gen. Pa gen anyen ankò, e kòb. Depi w gen kòb, tout bagay fasil. Yeah. E kòb pou w gen, pa gen anyen ankò la. Del News TV, ouvè kò w, kale kò w, hein. On vye kwen m ap chache la. Limyè la, limyè, wè konn sa? Non, pa se li pa la. Mwen m son vye. Mwen m son vye kwen m ap chache la, m wè si m ka konekte la. On vye kwen m bezwen. Depi m jwenn li m bon. Vokal peyi a. On vye kwen m bezwen la, m tou pase l la flash. Epi w tande la, m tou kite l kanpe la mwen. E le bounda m mwen menm. M peye pou sa mwen. Ti mesye kòb pou n gen, ok. Li pa anyen ankò kòb. Depi w gen kòb tout bagay fasil. E fèt mwen, m ap relax mwen la. E kòb pou gen, li pa anyen ankò. Antouka, a ou pa ka pran bèl la pou nèt machè. Tire tèt ou bay. Talè bay, ou pa ka vin nan live mwen menm. E sa m konnen. Ou pa ka pran live la pou kont ou la bay. Talè w a gen foli chante tou. A janm w ap kanpe a la papa. Talè w pral di fè mizik pou ou. A janm w ap kanpe a la papa. M prèske pran live la. Ann al nan kwen lòt bò a cheri. Kwen ki bò? Laba a. A bon sou plimen, w ap chache kwen. Tout kote m ye m ap di gen ti granmoun la. Ou bezwen plimen? M ap depatcha w wi. Ou konnen m pa jwe. Antouka e fèt mwen, m ap enjoy man. Kite m enjoy. E fèt mwen, m ap enjoy. Sa pa deranje moun. La, la manman, nou va, ti kwen sa la, m ka tou foure l la. E n ap big up PM Papi Mawozo, zanmi m, frè m, kè m, Del News TV, Vic Zama Promo, Kore Talan PM, ekip mwen. N ap big up tout ti mesye. Oh yes yo. Antouka ti mesye. E konsa l ye la menm. Ti mesye konsa l ye la e n ap fete. Fete l ye. Ti mesye. Antouka mesye, enjoy li ye man. Bon kilè w prale man? Bon kilè w prale man? Enjoy. Antouka e fèt nou. Hein? Antouka, mwen renmen nou anpil. Mwen met ti linèt sa pou nou wè dan blan, zye gri, bèl sin bonnen bagay. Ou konnen m gen lontan m pa fè bagay sa bagay. 2000 moun kole, nou pa bezwen tout moun sa yo. Sot pran masaj, la n ap relax nou, ou konn sa m di w man. Sekirite yo, vòlè yo ap dòmi, m pa mache a vòlè yo la. Se pa lè m Sendomeng sekirite, lè m pa lakay mwen la. M pa ka Kebèk la. Antouka, wè 2 vye blan sa yo la, yo pral konyen talè la tou wi. 2 granmoun sa yo pral koupe talè la tou. Men m pral koupe tou sou yo la talè tou la. Wè m sou plumen tou, m pap plumen mwen menm. Antouka guys, m ale. Bèl vi a 2. Bon bagay. E konsa l ye, enjoy. Mwen pou pa regrèt. Mwen m ap pran plezi m. Mwen m te dwe mouri deja mwen. M fin viv mwen. Mwen m fin viv, m te dwe mouri deja. M fin viv mwen menm. M pa gen m pral pote ale ankò mwen menm. M fin viv deja mwen. E pa sèl gwo tèt non. Gen gwo bagay tou wi. Ou vle wè? We love you guys, m renmen nou anpil, m ale, e te Rockstar peyi a, antouka nap fete nan Dimanche sen, m ale, m renmen nou anpil, Jimmy Danger. Bow.